Pep Aisyen, se nan bo te pou we ran yon. Jof nel mo is te pale negyo. Li te di, mesye, jona plage al pa bon pou peyi da Aiti, non. Mesye, chak wosh nou tire sou mwen. Msemb le wosh la mpa tire le sou nou. Se baske m vle Aiti chanje, oui. Wi. Pep Aisyen. Pou sa ka pase an konsey prezidentyel, e gari koni, pa gen bouch pou pale. Men bonan tou de ap batay, fok mwen zi ou yo gon sol misyon. E rete la, mbra l'ekspliko ki misyon sa. Sou pale ve pie ou, pita, pral pitris toujou. Apre sa ki te pase nan Washington, nan 79e Assemble General Nations Unie, Kote prezident Loula tap pale ansem avek gouvenman Haitien, e pi tou souet tou bouke les li volte de Lavalas te debake, yo te metel de yo ta kouche, prezident soti nan silans li. Medan mat mwansel se mesye, li di l pap chita ansem ak Lavalas, el pap jam chita ak Lavalas. Yo problem ki la, depi nan l ane 2000, le Lavalas tap fe koripsyon. Si se mwen menm ka ap di ou, ou ka pa kwe. Me gale shes ou mbrale eksplike ou, jan proverb kreol la di, jou moun pa chanm done kalbas. Se sou parol, sa mab di ou, biye vini. Bonjour, bonsoit tout moun ki jan ou ye. Ankan yon lot fwa mab di ou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi paskou like, mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a, sa fè nou plezi an pil. Anka yon lot fwa sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloch notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmen yon fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye. Kont sa ki sete, pa pa mge to rapitit. Depi yon pa la, delot yo pa itil anye. Mersi a chak fanatik ki te komante, repons lanse 3 waj di fe ou bien... trois Pierre Chou. On nous parti cric-crac pour nous voir nous gagner. Moi, j'ai trois G, mais moi, je suis seul. Moi, j'ai trois yeux, mais moi, je suis seul. Pas hésiter à quitter l'élément de réponse pour la kounya même dans l'espace commentaire. Ça fait nous plaisir. Anpil, anpil. Gwa nouvel, mounan myo, byevini. Se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou aligranje. Pabliye abone, komante, laike. Pataje videyo apou travay la, kapab avanse Zami Pau Fouko. Zami ou Fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Me chèr kompatriot, Jovenel Moïse te pale negyo. Me yo pat tan di. Mene kou lev la lekol, se youn felishita se de nan peyi sa. Souvan nan la vi, pele ou tan pou belme ou, ou sezi we se maman ou ki pasek pran la dan. Me chè akou patriyot, gon batay nan peyi da iti, se pon ti batay ki pi ti titou. Me tout batay sa, makle ansama avek ou, gen yo group moun kap soufri, ki se populasyon Haitienne, go lot group kap rejoui, moun kap veye ki le pou yo debake nan peyi da Haiti, pou yo vin voler riches, pwiske moun ki ta suppose la, kap fe estiti syo mashe nan normal, kap kontrole chak bout teritwa peyi da Haiti, ap batay pou konen, Ki es kap dirije, ki es ki ge plis pouvoi, ki es ki ka di fese si fese la. Tout moun vle chef, me pi es moun pa vle prepozisyon solda pou amelyore kondisyon difisil sa. Medan matmozel, zemensye, mwen men mwen mte dousa, se pa bouch kabrit mwen mgenye. Men ma di ou sa ankay ou lot fwa, mwen son ti moun ki leve nan gran lakou. Mwache, mwen, la jounen, takou lan wite. Mèm si m kouche sou kaban lakay, m m wè. M pa bezwen djou anè ankon. Depi lè konsey prezidentyèl sa te installè, m te di pep haisyen mare senti ou. M te di pep haisyen li pa prive louè nou paske se sou yon komplol montè. Komplol akon ki es li te fèt, se Guy Philippe ki debake, soti nan peyi les Etats-Unis nan prizon apre ambasade de Amerike nan peyi da Haiti te fin di, yon tranzisyon pa remplase yon lot tranzisyon, ge responsab bi ni nan peyi da Haiti te di, ari alaprete la jiska ske yo fe eleksyon, ge Filip pral leve chalea. Le ge Filip vinil deklare, 90 jou nou kapab chanje sityasyon sa ki gen la. Ge defason, Moun kap kontrol e sistem nan, yo kapab korespond an samak nou. Men nou men, swa nou kite yo pase sou fiel nou, ou bien nou pase sou fiel yo. Se de chwa liye. Menem matmozèlze, mesyè, lem zou komplot ki monte ya, paske a ryan an rite la, menm si piti desaline, tap fe manifestasyon, Sa pat leve plim sou do Ariel Henry, pwiske moi janshal te toujou gen ministè an do gouvenman Ariel Henry. Sa pat leve plim sou do lè la valas, paske yo te toujou gen ministè an do gouvenman Ariel Henry. Mem si yo tap plenye kesyon ensekiritè problem patati patata, moun pat santi goun mouvman kap fet vreman, paske... Arte ya, yo pren pos yo divize, me antwe yo, nan no chan motel, yo nan bay lot vizit, yo aranje yo pou yo deshe piye peyi da iti. Se ambaje nou tout kotej Ariel Henry, te gen plis pase 30 masjin tap defile rentre kay Aristide. Eske sak tap pase ya, te fe responsable aval asmal par apwa vek populasyon ak ap soufri non pe pa isyen. E devin monte sou sen politik la, Lap fe manifestasyon, rappele ou, apre ki krim ki fet nan peyi, ya pati politik sa monte, se apre asasina Jovenel Moïse. E sak fe pati politik ede, pral atire an pil moun, e, an pil la deyo se jen, ki ge kapasite, pa ge manti nan sa. Me rappele ou, faso, Claude Joseph te kon ap frape Abinader Jusk aske Abinader pral sanksyonel Fure nol Mem kote ansama vek gang lap sanksyonel Nan peyi da Haiti Li te semente Haiti Pap toune ti la kou deye la kay La Republik Dominikene Raple ou En te kroen nan li Pou nou avanse me chè ou kompatriot Claude Joseph sapo de l'Premier Ministre Prezident asasine E Li pra l'zou li mem, li pra pou l'mouri pou prezident Jovenel Moïse chwen jistis. Hmm. Tout sa, se te parol pou fe moun dodo, pi yo te ka kampe pati politik yo. La se jounen jodi ya, ni Ede, ni Lavalas, ni PHTK, ni Petite de Saline, se 31-21 mem te nyen, kabri Tomaso mem plim, mem plima yi pe pa isyen. Ebyen me chan kompatriot, E de te anonsè l ap fè mobilizasyon pasifik pou jete Ariel Henry. Me la ki Philippe débarke, par apou avèk deklarasyon ke l ap fè, fason l ap ouvri zye populasyon an, nan ki komplon ke l pran pep haisyen. Nou pral sezi wè. Pendan Claude Joseph tap di ou manifestasyon pasifik pou jete Ariel, mwen bok wè chanm wè gouvenman, tombé avec, avec manifestation pacifique. Et Claude Joseph, comme ça, puisqu'elle était dans le mouvement 184 2004, bien -aimé, est -il. Il e -il. Il en 2004, frère et bien-aimé, ce pas mobilisation pacifique qui t'a jeté, Aristide. Pas de tête nous mentir. là. Et pendant la la mobilisation pacifique, dans la radio, et à la télévision, l'a présenté Ariel Henry comme homme de consensus. Om de wot kultur, bon kiltive konsal pa brem et an epil pa jons, remase pa ket nil kite sa, tout se blofe fok kompare an yo frezi se. Po nou avanse, pap ge tranzisyon nan tranzisyon, sak di ou yap fe manifestasyon pasifik tout se blofe, kom etan done, yo wè ki fil li paret blo popilasyon an. Revolisyon, Moïse Chachal di kep, mpap kitè misyevin okipete riyan, li flou pou lantran ba avant li, yon fason pou l dekababa sasine li mèman saba vek ti Claude Joseph, mè sa pa pase. Nan se jounen jodi ya, nou patan de mesye sa yo fason yo tap kodase nan peyi da iti sou Ariel Henry. Wan se bagay la bon pou yo pe pa isye, kle. Ebyen, pou kontre karegi Filip freze se... Messieurs politicien, ça il a arrangé yo yo aller dans CARICOM fait proposition, la va à la, la 5 Claude Joseph à la 7 OK et puis CARICOM dit 1 1 l'eau a manqué si n'a divisé le faut fait 3 l'eau il met 2 sous il fait 9 et puis il dit dégagez nous installez 9 présidents ça Nèk yo aranje yo yo di, ebi apre chak se mwa, go prezidant kap pase pou fet si kout nan tet peyi ya. Me sa ki te amonte ya, frese sa bieneme, se pa biye, lavalas biyan ak pey achete ka konsa. Jounen jodi ya mwa gen moun kap di m, lavalas pey achete, me pe se mwen vo le, se mwen yo menm nan, yo ta aranje yo mouton komplo sou do peyi da iti. Jodi ya le wap to de batay kap fet ant la primatur e... La présidence, oui, la primature, c'est PHT qui a contrôlé. Là, on t'a monté CPTA. C'est même eux même non pas peux pas ça, bon, ça, pas bon. Toutes ces même eux-mêmes qui ne peuvent pas ici. OK Eh bien, Kounia là. Tout money get, yo ça. Tout complot, ça yo eu monté. C'est sous yo monde. Mais, ça qui t'es fait là. Se pat lavan las ki te pren konsyans, se pat PHT ka ki te pren konsyans, se pat EDE ki te pren konsyans, ni bitit de salin. Meten ansem avèk tout l'ot pati politik ki ge ansyen minis, ansyen palman te la dayo, ki te pren konsyans, ki te di, monsye, anishita la kainou pou n'fon bagay pou n'retire pe ya nan situasyon. Non. Son komplot moun te pe pa isyen par rapport ansem avèk on lot ki debake, yo wèk fason Lap menen batay li, model deklarasyon ke lap feyo, yo pa nan menm ling ansem avèk yo menm ki nan peyi ya, ki te deja nan gouvenman Jovenel Moïse, jiska asasina travesè, tombe nan Ariel Henry. Yo di ket, jan misye ap frape la, misye ap vin prebel la nan menm. Nou pap kakebe misye. Nou kapap toujou gen ti diferans, men mesye, an men tet ansan pou nou maron komplo pou nou touye misye, epi pou nou kontinye fe men bagay la sou populasyon an toujou. Bref. Prese sa bien eme, batay la komplike toujou, lor ale, sa gen yop fe jounen jodi ya nan peyi da iti. Jovenel Moïse te pale yo. Jovenel Moïse te di yo, Monsie, chak wosh nou voye sou mouen. M hm. pa tirel sou mou, m sanblel. Me, pe pa isyen, le wap gade litij ki genye, sav le kontrole, sav le kontrole, sav le selik pou chit ansam avek les etranje, bon kon kou fe foto kap fet nan pe ya. Me, pa bliye, tout moun sa yo yo di wap batay pou ki peyi, pou Haiti. Me la nan la koupato pres kote yo ap vole, kote yo ap deshebye, pou peyi yo di yo ap travay, pou peyi yo di yo ap batay la, nanme yo tout ministerye, travou publik, sante, etc. Voye jo gade potay le Ogan. Sa se kek sitwayen kap pale, ge vide yo gade. Me potay le Ogan, freze se. Me eta et potay le Ogan. Konsey prezidansyel nanjou pase yo deke se, e milyar de gout pou propte. Magali abitan panan la ri ankon, sureman la jan fini. Ou bien pou sa yo tapese, e, e fe travay pren devan, yo pa bali job la, e djan swazi kite sa. Me, me pou ki peyi yo ap batay la? Me pou sa yo tout ap batay, pou ke mou, se mwen menm pou l'internasyonal we, se mwen menm pou yo apre la goj, se mwenk pou ap pase lot, me peyi ya. De fwa, fre se se, te dembyen, kon nge defam, defam kap batay pou yon gason. Defam sa yo kap batay pou yon gason. Wa. Sa vle pou l pouve lot la se mwen menm ki ke kontrol neg la. Lot la batay pou ke se li menm ki ke kontrol neg la yo pa ka antan yo. E pi neg la menm o bon slip, nou l pa ka jwen pou l met sou li. Se Haïti sa wè. Mè Haïti pe païsien. Politisyen ap bataye la. A kelke kilometre pale nasyonal. Pa louen dirijen yo kap kouri monte, kouri desan. Mare komplo yon sou do lot. Sa vle seli mèm ki pou devan. Lot la vle seli ki pou devan. N ap gou mè. E pi mè peyi n ap bataye pou li ya. Mè sa nou reprezenti ya. Okè? Okay? De fom yon batay pou negla. Yon ap mare komplo sou lot. Yon bliye fè manje pou gason an. Gaz ap touye negla ou pwede. Yon di negla yon remen. Pwede yon di negla yon remen nan. Negla ap chèchon pantalon pou l met sou li. Li pakajwen tout chifonè. Pwede yon yon di... Zi... Se mwen menm ki pou ge kontrol negla ou menm an kokon ratouye etc. Pendan lot la plave rad la l batay li metek loroks la dan nan rat negla oui. Wi. Li metek loroks nan rat negla. Poul pouve negla manze ap gate rad li. Se sa politisyen yo fe. Se yon di lap foun bagay pou Haiti pou l pouve ke lot la pa Haiti lan yon se li menm ki ka fe. Li itilize geng pou l kraser pou l brize. E pi apre. Fwa konen. Haiti ou di wap batay pou li, lot la di wap batay pou li. Sa so, sam pou nou mette pou nou fe peyi avanse. Me pwene yon di wap foun bagay pozitif, lot la di map krasel pou yo pawel pase. Se mwen, mwen pou yo wè devanse nan, se mwen, kelke swa koto pase pou nou map site. Se mwen k mette Haiti nan nivou wak. même m'a wap l'autre m'a maré nous pas 40 ans chaque veut laisser au même qui poubelle la. nous y ne pas mettre ensemble à clotte pour avancer et puis mes me, me intérêts, mais intérêt mes oui mais intérêt mais haïti mes mais pays a pas haïtien mais fatra mais moun mais de tout canal bouché et pourtant dès tout yo aurait ma haïti son l'amour fatra Pas la veine ou belle patte maladie quand même qui vous, vous développe Oui ma, ma m'a fait ça C'est l'osail qui a fait maladie ma mm. m'a fait ça Ok Merci Hmm. coupe mm. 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 à teubresse Ouwe, ouwe fatrasa ouk fe pil yo la, se vini, yo vini ou, yo retire yo nan tru pe pa isye, epi yo mete yo borigol yo, okey? Le yo retire yo nan tru wa, yo mete yo borigol la, epi yo pa jam pase retire yo, epi ouwe zeb puse nan fatrayo. <laughs> me poupe yi nan batay la, ou bon koshon, me poupe yi nan batay la, ou bon rat do kalik. On lan mou fat. La. Mè pou sa nou yon ap ma rekomplo kont lot. Mè pou sa zot vle se li mèm ki pou pran frem. Lot la di se lik pou prezident. Yon vle wa etenelman. Lot la li mèm vle son ekselansman. Oui. Mè pou, mè, mè pe ya wè oui, pe pa yisi. Mè etal. Mè pou ki pe pou yi. Mta ponte. Nè frechman mta ponte. Fre se se bien eme. Mwen pitit mamam. Pou mta reprezentè peyi da iti. Pou mta non minister. Et puis, le monde qui travaille dans le ministère, l'espace que tu as dirigé, pour le sale comme ça, ça veut dire, nous sommes fatras, nous sommes de l'eau sentie, nous sommes mal propretés. Alors, pour le pays, ça dans la bataille, puis gardez fatras, gardez saleté. Trois gouttes d'eau, de pim pim tombé, toute port au prince qui est inondée. Ça veut dire, la vie nous sont rigoles, sentie, c'est velle nous c'est fatra, messieurs. Kote moun sa ou bral pase pou bo sekurite pe pa isyen, ki te priye an brankatik, jovenel Moïse te pale yo. An pi moun bral di, sam genm si te nou jovenel kon sa, men tende. Jounen jodi ya, nap gade kom an gang, ap kraze komisari ya. Nap gade kom an gang, men chèr kompatriyot, menase, koupe, kanal, kap bayid lo, nan departement la tibonit, pou moun ou wouze la te. Jounen jodi an ap gadet, si moun kap soti l'ekol, epi pou l'bon plezir, genk nan ral le zame, epi l'videt si moun la te. Mè kounya la, an pa fe hipokrit. An foun ti bak, tou piti, se kan ki sot pase yo la. Pase ke, Moun yop gade situasyon jounen jodi ya. Se kom si son bagay ki fet du jour ou landmen. Se reten reten wak gang yo puse konsa. En, en. Gou moun ki pran san, ki pran tan, ki fabrike seman se la. I pran san, li pran tan, li metel nan sa chen. Li pran san, li pran tan, li plantey. pou mwenye di li sime divers gren, li fe pepiniye a pepa isyen. E pi apre sa, li distribuyel. Me kounya la, ou pa kadzim, ou pral detuy produy a soumache a, e pou kite piye yo kanpe. Ou pa kadzim tou, ou pral detuy piye yo, e pou kite laboratou a kap kreye yo a. Pepa isyen, wè sa gang yo ap fe jounen jodi ya? Sa pou kou chanm anye devan sa politisyen nou yo ap regle. Ki te m'explike yo. Nan epak Jovenel Moïse, oposisyon politik la, le SDP, le DIP, le VOB, moun ki te senti sa Jovenel Moïse tap fete deranje yo, paske map kli ansan ma vò, Haiti pa ge kourans 24 sou 24, zon metropoliten nan, Sentral Elektrika fwa pa inogire. Se, Politisyen yo, se om da fe yo Paske Dimitri Vop di Eh eh, li pa posib pou populasyon an ge kouran Epi mwen menm pou mpa touche Fom kontin ap touche nan blakaout la Fom kontin ap remase 12 milyon nan chak mwa Si jo vnen l bay kouran Epi la, mesye, nap vi nou an toui Paske nou tap manche di prezident Mante, mante, mante Menm isye si e pral fe gol la sou nou Se iti le zegen nan Epi la gel nan peyi da iti pou fe dezod Fon rapplo sa yo E se se biene me rappele ou SDP Oposisyon politik nan peyi d'Haïti Te bay vi te l'om ansam avek l'an mwansan jou kat blanche Pou ma chefe ki d'na pin nan peyi d'Haïti Sete pou ki sa? Sete pou prouve ak kominote internasyonal Sa jounen jodi ak swadi san ka bon sekurite ya Ke Jovenel Moïse pa kapap dirije Li son prezident ki e populer Li son prezidant ilegitime. Li son prezidant ki pa kapab baline pot nou vle. Ebyen, pa bliye. Po ke geng nan te kapab al fe kidnapin nan, folte jwen yo group moun nan klas politik la plus organizasyon do amoun, plus les oligak korompi, kometre donen nou konen, politisyen o se tchoul, le ambasadou, emye ki sak pase, yo toujwen kouvet si ya freze se. Raple ou ki deklarasyon lits ki tel te fe, pe pa isyen, baga la te telman byen planife, baga yo te telman byen fet, gang yo te telman alez, gang yo te telman asyre, lo nan po koka bayar si ran sa, okey? Bo kote politisyen yo, yo te telman alez. Yo te dedouet nan yon selmen. Ok? Litski tel layo kidnapè 17 misyonè yo nan moua septem pou louvri oktob nan l'anè 2021 e, nan mèm anè yo asasine Jovenel Moïse. Litski tel eksplike ke... Côté les personnes qui ont été kidnappées hier, sécurité, peuple haïtien. La parole n'est pas venue comme ça, non. Il en sécurité. Non, parce que quand on kidnappé, pour chaque personne qui est là, un million de dollars à faire Un million de dollars, ça, il y a ministère intérieur en même temps ministère la justice qui représente pas lits qui tel comme ça côté Mounioya y yo en sécurité L'amour sans jou pas de gang comprendre bien joue la phrase, et sa bien-aimé et puisque l'amo sans affilié ensemble avec vite l'homme Vite l'om an de SDP e Fantom 509 pou kreye Fantom 509 l'omo san joute bay soldal finanse par enol dib raple ou zeyan paske apre asasina jovenel tout bas ganyo plis bas politik yo sou sel duri kap distribue diri mongou ouvris yo freze se bieneme e bie koun ya la pou nou avanse gen pou an mas yo te fe vite l'om Ge promes yo te fe lan monsanjou apre asasina jovnel Moïse me ki sa wap beneficye. Travay sa yo wap fe ya men pou ki yes wap fe yo. E malgre kantite krim lan monsanjou tap fe nan la plen. Kraze boule, beneficye kouverti mediatik, radiosenit ayayay ay, man kebliye pati sa freze se. Men, kombye fwa te wek? Organizasyon Dwa Moun, pati politik RNDDH de Pia Esperance, te sotira pa pou denonsè salanmò sanjou ap fè nan komine kwa de Bougaineve. Se barbekyou selman te genk nan epok la, paske JPEP se te oposisyon pou krasè jovenel. Genève, yo di nou se PHTK. Ou rap lòzè yon, fon met bagay yo kote lte yon. Et rappelons vous qui raison qui te fait te virer contre barbecue comme ça C'est Timothée qui te descend contre barbecue, qui dit « espérance besoin ». Et c'est dans ce cas frère et sœur, qu'il y de toute façon, il y aura les corruptions, il y aura les rapports, il y aura de banques fait qu'on est déjà là déposer 5 millions de dollars chaque jour, etc. dans la banque. Les Jovenel Dimbrel, la justice, etc. Mettre ben le cloc ne dit, pas reconnaître ça. Tandis que ces signants, si ils mettait Tout ça, c'était pour capables d'estituer bien tout les jovenels. Oui. OK Eh bien, là, ça e pas. Les gens font un jour. Ils un massacre qui relève massacre de la saline. Et eh puis, barbecue, on donne. C'est à partir de massacre de la saline, ça, sa, ils prennent le mandat contre Jovenel Moïse, un président élu. yon prezidant lejitim, epi kon juj ki pran san li pran tan pou l fo manda metè de prezidant e se manda sa 7 juyè ki pral rentre kaj jovenel Moïse ki pral asasinel pou tout bon. Me kote juj ki te manda sa li lalap vive nan peyi Kanada, oui? Wi? Me fòr kompran ke la boujouaz ite kouvril e non sèlman sa tou frez e sè bienemè, yon branche nan internasyonal la fek ouverti pou li la prez ta protejel. Fwa nou raple nou, sak fe nap viv situasyon sa la a jounen jodi ya, mè mwa nou pa si pose kout. Vite la m eksplike pou kalite batay li temene bokote klas politik la eva li a boplo don kato tout moun ki tapre lembre ya ba jovnel Moizyo. Ok? Mâchin ni kon ap brote moun soti taba alè nan ka fwayo pou alfe manifestasyon. Li ge ekip li ki ando kotej la polis. Se nan te bay kom, la nan la plen fwese sebyen eme, 2000 uniform koud pou distribye. Tout sa se pou fe ki sa destabilize peyi ya, kras e brize par rapport anseman de proje Jovenel Moïse te genye. Nou kles sou sa. Pase se pa pou manti yo asasine Jovenel. Retire sa nan te tou. Si se pou manti yo tasasine Jovenel, depi se ne gite la tout ap mouri tou, fere sport. Se paske lte vle foun bagay pou peyi d'Haïti. E jovenel Moïse te dil, soti 2017 pou tombe 2018, bagay la te tet an ban an mil, me 2019 li di, e, si m pa foun bagay, m ap pase mal, li chanje fizil de pol. E rapple ou, manifestasyon ki te kon ap fet, kote kop Petro Karib e fok prezident ale, se pa rapon seman vek desisyon ke la pran. Imagin nou pe pa isye ou se prezident, Et puis, ou pas qu'on trois jours dans le palais, dit que un président pour 10 millions contre 4 GA pour qu'on fasse 100 premiers jours comme président. C'est quoi l'histoire? Jovenel Moïse dit Eh, m'a pas Yo poussé manifestation. Yo poussé poussé lo l'autre comme la monte 70 millions. Après ça, il passe à 150 millions. Yo dit Oh, oh, ça va gagner ça. Mais pour le passe à 150 millions, ça 2019, où y a poussé l'on pays loc? Rappelez-vous, papa, ici. Yo été poussé le 6-7 juillet 2018, avant, oui. Paske, negyo, la gon la jan fap nan la huya. Pou ki sa? Pou destabilize. Pou di, si gon prezident provizwa ki monte, la pi fasil pou n sinye kontra kajeya. Fap nou jete prezident. E pou wè le pep nan la huya, wè wè lalè, koupe ou t'fè makak, jodi akotou, kot politisyen ou, yu ap bin pase. Ebyen kounya la, lè l'pas sa 150 milyon jovenel di informal chache kek eksper nan dosye sa pou m konpren sa bagay la e. A la fin, Jovenel vin sinye kontra pou 407 milyon dola kontra katje an an peyi da iti pe pa isye. Etan diske yo te di prezidant, sinye l pou 10 milyon, tanda bien wè? Oui? Sinye l pou 10 milyon pou 100 premiye jou la, mesye le prezidant. O vrizye nou? Ebyen, la tout de zot sa yo fet freze se. Fak nou konen apre 5 an, apre 10 an, yon vin gen gro konsekans sou nou. Lè ke ou senater, kampen radio pou l'dzou konsa, vide l'ouil sou tèt mon, ki es ki pral vide l'ouil sou tèt mon nan? Se pa de sep sitwayen nou men chèr kompatriot. Me se de gang yo ap itilize, se moun yo ap amen an katye popile yo, pandan yo a di kempè de barikad se la vni, e pi ap bay lou la pou vide. E ki eski pral pase nan wout sa? Se moun yo a di yo ap defon, ka pep la ye gare nan denye nivou. Ou pa ka di, wap, defon mou e pi wap vide lou wili sou tèt moun pou mouri. Ki mod de defon sa? E me chè wakou patriyot map kle ansan ma vò? 86 oube si na pral pil ouen toujou. De 1804 toube nan 1806 apre asasina. Jean-Jacques Dessalines pou mpi presi ansan ma vò. Rive jounen jodi a sistem nan pa fe go e fon. Li toujou itilize menm fomil la, el toujou ba li menm reziltat. Ou pa ka di wap defan ni pep? Ou pa ka di wap batay pou pep? Pou sa ki pi mal yo, pou sa ki nan kat siye popule yo. Epi sak pase me chè a kompatriyot tan demye. Wap di vide lwil sou tèt mon pou tou ye ki yes. Moun kap levek pral chèche la vi. Moun kap deson nan kwa bosal. Moun kap deson ki pral epotay le ogan. Ki pral travesse pou rentre nan sud la. Pou al achete pou vinvan se yo kap mouri. Lo fin tou ye yo ki so di. Tout sakrive se sou kont prezident. Yon lat kampel djou koupe wout. Yes, ki eski pral koupe wout la? Se pa sem sitwayo nou pral koupe wout. Se gang wiyop angajek pou fel. Paske yo konen, si sep sitwayan paret koupe woud, la koupe wout, la polis ka debake. Men si se geng nan kifel, li ge zam nan men, la polis ge zam li pap ka reziste. E pandan kout bal ap chante, wap tade nan radio zenit wap djou, populasyon wap defon tet li amanshet li e akwash. La polis ap tire yo kouri de el pou ta manti, se kout zam kap mare, se kout zam pou kout zam. Pendan yo ap fè sa, pendan yo ap destabilize la polis, pendan yo ap kreye fantom 691 dan la polis nasyonal, epi la pres li mèm ap fèl machè pou yo. Fòk nou te rive nan kafou sa jounen jodi ya. Fòk nou te kone lèn fin krasè e boutè la, nou pral machè sou zinglè ya. Se ambajè nou tout pep aisyen, nou te tande jounalist nan zèni tabdi. Mwen kapab fèn jwen zam. Mwen kapap fè nou jwen bal. Mwen kapap fè nou jwen lajan pou n'fout vaka bon bal mache sou komisariya. Jodi alè gen ap kaze komisariya. Mwen ap semente kris boulit mwen pe pa yisyen sa pa etonem. Paske si lè m'plante yon grenjou mou li pousse l'fèl yon ni bom detwajou mou ebyen eh Lèm plante kalbas, li pa kaboum joumou. Se gren sa mpan lante a, se, se sa pou lbam. Ok, nou kles ou sa. E mi, nou pa kashi tan pran sa nou pou n'plante ensekirite, epi nap tan la stabilite ki konten bral jen bagay kon sa. E se la map di ou pep haisyen, sa gang yo ap fe jounen jodi a, politisyen yo pi red, e pa panse n'kapab rezout problem, ensekirite ki la, san pa... pa se me pren politisyen nou yo. E pwemye moun nou supose atake, se le politisyen, paske la sekurite li psikolojik d'abor. Le kon politisyen ki kampe ki dzou kon sa, koupe wout. A vre, ki eskap koupe wout la? Gon? Le Steven Benoit di ou, apre tel dat si jounel Moïse pa ki tepe ya, Sak prel pasen m pa responsab se sou kont li. Sa sa vle di. Le negla kampel zou kou jovne la le e sekurite kidnapin nap fini net. Sa sa vle di. E gang yo zou mi aki yas yo te afilye pou fe kidnapin, yo te bayo kat blanche pou fe de zon la. E tout bagay ke le devan nou, minister ete rye. Moun qui n'a tête, l'il ki li tel qu'elle dit, vite l'homme qui ki est kidnappé, ensemble avec l'homme au sens-ju, moun n'y a pas un côté comme si il y avait un problème, il est en sécurité. Comprenez ça. Et rappelez-vous, n'est-ce pas que mission pour mettre l'homme magistrat comme une tabar après l'assassinat de Jovenel C'est promesses-là, au TFL. Oui, c'est promesses ça, au TFL. E travay ou al ap fè jounen jodi, se salte kon fè sou jovenel Moïse pou la klas politik. <laughs> Koun ya la, tou ye gang yo kit André Michel. Gampil moun ki pap kap ale kon sa, non? Paske, se André Michel ki bay ou manje. Me fò kon e, André Michel kap ba bon manje ya, se palik travay ki fè kob la, se volel ap volel nan l'Etat, se la ajan wanko. Se la jok la pou fè developman, li pral, li vol lèl pou regla fè pal. Fa komprenn kwa? Mèdam matmozèl zè mèsyè, Eric Jean-Baptiste sak fèl mouri, pa la vèm. Sak fèl Jean-Baptiste mouri, jounè jò di ya, le wè gang nan. Tade bie wè? Wi? Le wè gang nan. ap kraze l'ekol, lap fon l'ekol, rap lon ki misyon neg opozisyon te bali. Sa vek detouz ore yon maten an premier okasyon mtap tende, pa dem brale l'ekol, yon politisyen rele li di, paran yo, maken nou pitik yo anba plapye yo, pouk fe ki sa? Pouk fe ki sa li di maken nou anba plapye la? Se baske lge groub negame, lap di al tire tel kote touye, epi di se prezidant ki voye touye moun sayo. Prezidant ap masakre pepla, yo mache touye epi yo dou se prezidant. Jodi ya, jo vnen lmo ispa la, bam nou vel nou. Sak fe pak agen stabilite, sak fe pe ya pak adous pou tout aisyen pou ki sa nap kouri konsa palavem. Jodi alè geng nan debake nou l'ekol li touye. Geng nan suppose jwen santos li. Me fon pase pren klas politik la. Fon pren politisyen yo tou. Fon bayo sa yo merite. Paske geng yo kap fe model zak malonet sa yo. Se politisyen yo ki antrene yo. E me chèr kompatriyot. 1994. Anderson Piba, 86-94-2004. Se mèm sa ka pou repete la ankon an 2024. Pa gan yè ki chanje. Klas politik la ansem avèk sistem oliga korompu plis blan volè yo. Yo toujou itilize yo sel fomil paske yo bay mèm reziltat. Lo di par an makè non pitit li an ba plapyèl se paske ou pral mache fizye yo. Ou pral voye moun fizye yo. Elè ou fin tire moun sa, ou mè mwap fin fwa baraje, wèy, prezident ou yè pitit mwen? Ki kote prezident ou yè pitit? Moun ki te di ma ke lan, nou lan ba plap yè la. Sak fo pa ma chal pren, se lik manje pitit wè, pou fe kapital politik li. E jounè jò di an nan piye verite ya, pou kantite moun yò manje pou nou. Pan nou tenan la ou tapre lan mwen, fok prezident ale, pa se pitit ou mouri, nan yè sekirite nan dis nan dat, jò di an nan piye verite ya, jò vnen nan piye mantil li menm kote l kouche ya. En tro alivte sou l'estomak li kap peze l. Peti tro ak mou yon wè pou ki sa. Se sakrifis ou fon sa mavel pou politisyen sa yo wè. Komprende bie? Lò, senatèk an pe nan radyol djou kon sa, yon trenè kadav prezident. Li konè rive trenè kadav prezident pa wè si fasil. Nan tèt populasyon an, pou l'fourel. pou l motre ke prezident sa se pigwa kriminel ki te kapab egziste nan listwa peyi da iti, li komanse asasine moun. Ponen lap asasine moun epi, lap asasine karakter prezident, travay lap mache nan opinyon piblik la, travay lap mache nan la pres 24 sou 24, kelke swa bouton ouvi re nan radyo nan peyi da iti, se deyon sol moun yap palo de chovnel mou iski pa bon fok la le. Ebi, gon kantite kidnapin pou yo fe, pou yo prouvo ke l pa bon. Gon kantite moun pou yo touye, pou yo prouvo ke moun sa pa kapab. Gon kantite krim pou yo fe nan peya pou yo dzu, ebi fok moun sa ale. Li pa karet la, li se pi go kriminel, li se pi go asasen. Tadiske se yo menm ki chitak biye planifiye afe yo anko. Ok? Yo biye planifiye tout afe yo. Jodi ya, bom reziltan yo. O vri zyo pou kompran. O vri zyo pou kompran ke ou supose pa sepren politisyen yo. M raplem avan Erik Jean-Baptiste mounri. Erik Jean-Baptiste te soti nou reynyon seman vek politisyen yo. Li mem li djou li pa nan negosyasyon seman vek kesyon gang. Neg yo apan anje yo antro yo vous fait amnistie c'est pas de ça qui philippe a parlé à ce qui philippe a parlé est complètement différent par rapport avec ça que Eric jean baptiste tape expliqué ok papa ici parce que négoire pas ange anti couloute, gang pa yo yo pardonné yo pour yo fonctionner et puis ça yo pas yo yo pour yo trouver yo dit ça yo même trois pour nous na après ça l'autre yo nous avons continué à avancer pour faire l'élection. Après, nous avons regardé comment nous sommes capables de retrouver un pilote encore à 5 ans. Mais Eric baptiste dit, moi-même, je ne pas ça. Il faut que qui dans et bien, oui Ça, Eric dit. Eric pas confession, et puis pardonner, il ne peut pas arriver dans Neg yo aranje yo, yo kreye gang ti makak, yo fe gang nan manje Erik Jobatis. E le yo fin manje Erik Jobatis nan insekirite yo a. anko, yo fin fe ya. Ou ap gade bouchma nan maniga sou kadaver Erik Jobatis kap ram ram kap manje tak ou mok pa kite bien. Ok? Le gi Filip vini, gi Filipi men mi djou konsa. Quitte n'est-ce qu'elle l'argent pétrocaribé, quitte l'argent coopératif, etc. Quitte... Il y a des gens qui ont kidnappé les gens, qui viennent bâiller la vérité, et puis pour nous réconcilier le pays, pour nous faire l'autre bagaille, pour nous rebalancer le pays sur l'autre constitution. Et je ne okay? pa pas si je ne pas dans OK Il y a tout. Donc, Philippe même a demandé pour venir parler la vérité, ma cache doux, c'est pas soi où t'a fait le tourné. Nous clés sous ça. Quel que soit le problème, ou te eu un cas de gens Bon, quand même, ils disent... an foun lot bagay par rapport avèk sa kap fèt nan peyi d'Haïti, 94-2004, et 2024 la li preske re-repetè ankon pe païsye, se sou wout yoye. Tout sa se pou m fè ou kompran, batay wak gè la, se pon ti batay ki piti. E batay la, se populasyon wak ap soufri plus, e mèm sou tan de de chen sa yowap batay, chen se pet ansama fèk chen gouvernement, pa se... tout de ces déchets marins non même la cour, la cour ambassade nous sous ça pendant yon même yon y a qui est ce qui pral bien bénéficier ce qui a passé dans pays d'Haïti libres et les étrangers parce que si mettre la cour à la bataille vous n'avez pas a pas qu'à entendre depuis que c'est gain en dedans qu'elle pendant que ça ou même yon a passé sous côté yon y a plevel Jean-Pierre Creol a dit qu'Abidjan déjà mettez quand avant d'entrer si le chien c'est pas la kouwa yo ap veye pou tout bon, men se batay yo bata ap batay antre yo, kabri tap pas antren dan, l fè sal vle, epi se le, bou le ou fin pase, jan pou fèp kreyo la di, nan re le fème bari, amel geta fin manjel, geta fin bote, li bote net la li. Men chè ou kon batriyot, son batay kap fèt pou kone, ki es kap pa, paret pi bel, se pète vlese li men, ki pou ap komande, garikoni li men semente, li pap, pase an ba san le pou liye. Fal montre seli ge plis kontak. Seli menm ki blan nan peyi da iti. Nap batay nap tire flech, epi plus moun ap mouri. Me fwa komprenn tou, batay sa kap fet la, gon rezon freze se. E yon nan rezon ki fwa we batay sa ap fet la, se pou nek yo kapap fe plus tan, pase tout an tan gen kesyon e sekurite nan peyi da iti, la pren plustan pou genye eleksyon. E ki yes ki pral fe eleksyon anko? Se men moun ki patisipe nan touye prezident. Se men moun ki tap destabilize peyi pou yo ka tombe nan tranzisyon. Tak tranzisyon an pi long, li pi bon pou yo. Yo pap fe okene fwa, se sak fe mdou. Po rezout probleme sekurite ya, se pa selman le gang fon pase pran le zoligak e le politisyen. E pa bliye tou, pwene foske nyan an peyi da itil papre glanye, mwen dem sou ki baz yo te chwazil pou ki sa yo te finanseman vel, eske pat goun fayde ou ki te byen definik di, men ki konten brale, men ki model operasyon ki nap fe. Ebi, men chèr kompatriyot, kom nouvel, ki te m kase metnan bol ou, le koze son boku dan la republik. <laughs> le m djou yo boku a yo boku ou, ki te m ekspliko yo koze a. Genye, lesli volte. Leslie Voltaire, mè chè ou kompatriote, e genye tou sekretè general Organizasyon des Etats-Unis, OEA. Ki pale, ok? Jounè jò diyan nou konè, pep haïsyen, se la valas ki nan tèt konsey presidansyèl la. Sa yop fe. Yop mandè pou transformè misyon multinasyonal la an misyon onizyen. Ok? Pas se map kle ansan ma vò, pon ne bagay la konsa, gen ne bagay yop difisil pou pren an peyi da iti. Ok? Et tout an tan la prentan pou lè chanje, neg yop fèp listan nan yon sekirite a pou yop volè. A ah, wè, oui, yop fèp listan la pou yop kontinye volè, mè chèr kompatriot, parce ke, transisyon an bon pou yop. Yop mil ti milyonè pi rapid. E sak fèm dò, son bot pou nou fè sou klas politik la. Depou an en fin fè bot la sou klas politik la pe pa isye, nap kase fè gang yo. Klen. Nap kase fè gang nan. Klen nan pe yi da iti. Pase depou pase ou fè bot la sou klas politik la, wap rive sou oligak la rapid. E gang nan, ou pa bezon fan pil e fò pou pran. Pase gang nan pa voyaje, e non selman sa tou, se pa li menm ki importe zam nan. La fasil pou nmet kontrol sou li. Lò pre-exemple departman la tibonit, populasyon pa sisman lan CSOS, pwiske bandi kran grifi o menase de twi baraj kano ka kap deservi tout vale ya. Me pabliye, pou kala avan chanjman pat bie chita nan departman la tibonit, ou pa rablo sa politisyen te fansan ma vek omda fè nan peyi da iti kap impote diri, se gang yo te mobilize, se gang yo te mete, Gang sa ou pou fè ki sa pran peche moun plante pou boule materyel pou fè de zon. Nè koko rat san ras fòm yu yu la totu yu eksplike sa? Si n ka kontinye kwa nan pa wòl yu yu, nou ka kwa gang nan tou yu, se men moun yu yu yu. Yu n ka fè plis klas l'ekol kon lot, mè aksyon yu pa diferan, e se aksyon yu ki kontè nan tout bagay yu pe pa isye. Ok? Ebyen, si koun ya lite... Itilize lot la pou fè de zot pou empèche yon atè rensem avè kon projè ka bon pou peyi ya. Sou pretèk sil fèl politikman la peten li pap kaiti ka la. E paske li pa gò ken plan, se toujou men bagay yo ka prepete nan peyi da iti. Ebe kounya la. Elimine gangne pi kite misye se lave mesi ate. Se pase pren lavo pase se li kriyel. E me chan kompatriot, wè nan sa ka pase nan peyi da iti la si tou kèsyon fenomen insekurite e ya. Fon leve premier responsabilite ya, mette le sou do depute, senate, ansyen, prezident, minis, etc. Se yo menm pou n'bay premier responsable la. Dirijan nan peyi da Haiti, pandan yo ap fè des od, yo ap douse pa mwen menm. Menm jansanm avek CPT kalcheche, gari konen sou 200 sitwayen ki ten nan peyi da Haiti, konen situasyon an. An ne pren pa ekzamp.

c'est dès que l'on va qu'on va déchepiller, qu'on va ensemble avec Haïti. Monsieur, j'ai une mission pour finir ensemble avec Haïti. Si nous ne l'a pas fait, on nous disparaître à toute boutique. On va créer ensemble avec nous. C'est où que tu vas cherché? Si qu'on a choisi, c'est parce qu'elle y a un intérêt. Je dis à ce qui est gâté pas à dire que c'est lui qui a péché ici. révoque tes intérêts est s'il ne va pas réussir. Tu dégagé nous. Si ce n'est bon, si pas de population qui a été choisie, ce pas la population c'est dans la chambre d'hôtel, des téléphones, des laptops, nous sommes restés sous Zoom, nous la sous complot sur deux pays. Je dis à nous, vous mettez les armes, fisez ça ne va pas garder les païens ici. Si nous ne parlons pas de pays-là, et bien toujours parce que nous ne sommes jamais utiles, nous sommes vivants dans le volet. C'est clair. Nous ne sommes pas païens, ce n'est pas une blague. Ok sous ta les sous Winavel, sous Teschoazil, sous toute l'autre, c'est parce qu'on connaît le capable de faire travail. Premier responsable, c'est vous même? Ou pas qu'à petit ou la là ou fin le faire, ou pousser le mettre sous la terre, Après ça, petit monde n'a pas dirigeant. parents qui pas prend responsabilité? Ou. Si le cap fait des autres, second façon, te camper. Je te dit mais vous pour faire celle-là, fait, c'est parce que ont laissé aller, c'est parce qu'on même parents ou la gueule l'autre côté. Ils font des corruptions de l'autre côté, qu'il ne faut pas s'y veiller. ou occuper notre autre baguette. Ils n'ont la capacité pour chuter, pour apprendre, Timouna pour lever. J'avais supposé lever la gueule de l'autre côté. Ils n'ont pas fait parler pour moi. Ils ne font pas des corruptions. Après ça, ils ne m'ont pas acquis. Mes amis, quand elles prennent des fausses choses, mes mm, amis, je ne quand elles me prennent. Quand ils me prennent. Quand ils me prennent. Je les Mauvais amis ils font Oui, amis influents le de l'autre côté. Kontote e ki fwa ki te mwove zami a infliansil. Manti, responsabilite a wapre tire sou do pou kompren, pou fe moun kompren pardon ke se pa ou mem. Ou em ou se bon moun se ti moun not pa bon. Ouwi, ou fe ti moun ou pa fe sentimon, le vre? <laughs> ou, ou fe ti moun ou, ou pa fe sentimon? Jol fe gen mwove sentimon. Jol fe reme manjate. Jol fe gen sentimon pie poula. Jol fe gen sentimon chen manjate san di mesiya. Kante le chon ni? Paske ou pa te pren responsabilite ou. Paske ou te gen kapasite pou fè sentiment ti moun nan. Monte nou lot bagay ou tap vole ou tap fè korpsyon. Bliye sou kon ti moun bou leve. Je di ya se pete pou kol apre glon bagay. Ebi, la primati pou kol apre glon lot bagay. Koun ya nou pral dim, se blan ou fè se si, se blan ou fè se la. Paske ou pa pren responsabilite ou ki fè blan kanan mi tan. Ou pa kage ti moun ou. Et puis pour le plus respecter un voisin avec lui-même. Gros problème. Ou son parent qui sont irresponsable. Avant, on me dit, je reconnais si bien que je connais sur l'autre malade, sur Mais premier responsable dans la situation, cest les conseils présidentiels. Et même sous le temps des tiches répétables fait concernant la presse, etc. Ils entendent leur papa ici pour déchirer les pays, pour vendre les pays. Ils entendent pour s'y insérer sous nos pays, vous yo entendez pour yo faire tout ça malhonnête. Yo yo Vous entendez pour trouver des gens pour que force qui est capable de changer, qui n'est pas prête à grandir, pose une question. Qui ne fait pas qu'à régler Pour qu'il s'en désire Quand on a des capacités Parce que les gens ont une situation difficile. Il faut qu'on décrit la situation pour dire, dise, mais qui s'en a besoin Pour qu'il s'en ait Pour qu'on ait une population et une explication. nap kontinye met apse sou klou, ban blok sou paye, ka le chope payisyen. Ayayay, ki moun tiyo. Mèdam mat mwasele se mèsyè, koze yo telman apil, e yo devan jenou, saf ke nou refize lave jenou pou nou kompran. E komon te ka kompran, ton dat popilasyon ap lanse SOS se ka moun gantye, gresye, akaye, Sud, la tibonit. Gouvenman ba jom dade. Me, servis entelijan stan telman efikas. Yo getan jwen, moun, kat ma rekomplo pou touye premye minis. Okon pou ki sa ovina vek deklarasyon sa yo, se pou kapab kontrole opinyon an. Pendon me wap pale de kesyon asasina et cetera, de kesyon esekirite, pi yo ap kouper a chamba. Le wap tap vol, le. L'ajan, lè yon separe l'ajan intelijans la, yon pale, non yon pale, non yon, pale non yon regle yon afe yon tre yon. Gen problem, non pa gen problem. Lè e tro akon se prezident apre antre nan BNC po al pre 4.000.000 dola yon te pale, se tan den vin tan de skandal la pet apre, lè bagay la krasi yon. Pe pa yon se komprenke tout se yon, tout se yon yon menm nan. Bon, an palan de komina bon ka yon, bon sitwa yon la mwen ka plen yon. Se ka mesye oye oye, -oye awi, izola ka plen yon. Ou hi ale ki lèl pa kon yon kote moun lakay li, ye bon, moun vreman sorri pou moun lakay yo. Men m rap lò, ten nan manifestasyon 24 sou 24, nan peryode Jovenel Moise, pe y ap ap bonbon. Jovenel ki vò etire et sou yo, ale we, on se jan, mwen se tout sa k tap fèt, se piti Dimitri Vop, Ras Donkato Majed Poupou, obren vreze se bien eme, tout sa k tap pase se te Jovenel. Kanaval ta fèt, nou kanaval pa ka fèt pa se Ensekirite kidnapin Le a riel la vin, gen plis ensekirite plis kidnapin Nou a izola nan tèt chan Kota atis yo, bom nou vel yo Haiti bon koun ya <laughs> Nou tout apè yo, wame okipè nou, nou tout net Tout, moun net <laughs> E se mèk poupè pou Haiti bon ma pè Tout moun net apè A, a okipò, yo aprive sou De pou te fè mal, yo aprive sou Ou te krasè, yo aprive sou <laughs> Mbakoun ki yes Mèm konè yo aprive sou kan mèm. Kwa ka plè nou, gason? Pase nou nan pouvra, nou pasen, nan biye pase, nan zangin nou nan apdeche biye. A vre, jere koze nou, se nou mèm ki tap finanse gang, se nou mèm ki tap mote de san, lage, epi yo lage, epi yo jojo, mè kote nou jounen joudi ya. Mba, wè manifestasyon sa, ave dil bon pou nou, nou nan abe a chanjou a yi ya. Sonje, sa kap fèt jounen joudi ya, gang kap fè ray, se zev nou, se san te motre yo fè. Pou ke nou mèm nou kapab biye pase nan l'Etat, Nou di yo kraze fe kidnapin, ba yo kat blanche. Nou te fon selan sa mak yo. Ba yo kat blanche pou yo fe dezod. E mi, si nou pa respekte promes tou niya, yo konti ni ap fe dezod, e bi nou menm nan letan ap volè. E bi nou prepose sa, ma... sa fe nou malman, ti ti mesye nou tout se koke, nou tout se blofe. <laughs> A la trakan. Pasè se biene, me fok mwen di ou sekretèr jeneral Organizasyon des Etats-Unis. Amerike OEA deklare ki organizasyon lab dirija renouve le soutien li, ma kon kikou le soutien, ba gouvenman enteri mer Haitia. Nayon mesaj li pibliye sou X, Louis Almagro, indike, nayon konversasyon telefonik li tege ansama vek minis afen etranger, Dominique Dupuis, pou l fel pa de soutien li, Almago invite kominote internasyonal la ranche kol bakote otorite Haitien yo pou kapab ede yo asyre gouvenansa e ran kodisyon sekirite a nesesen pou kapab ge eleksyon eten li kondane egalman violans gang yon apayi da Haiti e li estime kominote internasyonal la dwe metel bakote pep Haitien pou ke yo kapab trase ekzamp kon moun sa yo kap fè zak violans sou popilasyon. Epi lwen frazè sè se bienemè, nou rappele nou gwo asemble ki te genyen nanasyons uni, nan mwa ki sot pase yo la, 79e asemble genyral, le vol tèt al frape port pandan ke gari koni tap pale ansam avek prezident lou la, epi yo te trenel ta koutou tous la gel deyo di al chache koutou gratè gason. Ebyen, mèdam, mèdam, mwazèl, se mèsyè, e nan yon atik ki publiye, ki te mè eksplike ou, le sli volta yote interdi asiste a renkont an delegasyon brezilian ya isye nan anouyok, se paske prezidant loulapad vele. Se sa yon sitwaye ki rele Ricardo revele nan yon atik ki bibliye nan kolon nouvelis. Se lò diplomat brésilien, ex-reprezentant OEA nan peyi d'Haïti. Lou la ki te gen komportman sa, ansanm avèk reprezentant Lavalas la, la. te gen divers diverjans depi yon bel boutan atlou e la e Lavalas ki remonte konflik Jean-Bertrand Aristide nan peyi d'Haïti. <laughs> Eyyy, Ricardo fè konè, se pa selman lou la, an tanke prezida Brezil, ki gen problem anseman vek la valas, men se tout kosh Amerik latin nan, ki pa vle we, le la valas nan peyi da iti. Dive jonsay yo, yo enkonciliyab le, E rappele ou te genyen Gérald Pierre de OPL. E se nan mouman sa ou pe pa isye? Divos la. Te monte. Apre eleksyon ki te chaje ansam avek Ford an me nan l'anè 2000. Ou e rappele ou eleksyon te fète, eleksyon pa de bon, zin pète, ya i chache Gifilip koup zamare, le koup zam fit bar, yo di Gifilip se ou pou mouri. E pi sot an di an rey nyo al fèt nan ambasad. Yo vi nan seman vek o probye bi dis, made in USA, yo touj ap importe. O moun ak ap rive. Mèm ayisyen ap importe. Non, pa breta ayisyen natif natal, non? Mèm di nou sa anko. Lèm zwa ayisyen importe, pa moun kom si gye viza, ki gye rezidans ki va aje, non? Ameriken kap ayisyen, oui. Ameriken. Osan nou lè kap ayisyen. Ay, se nou pa batay pou nye chanje sityasyon, an. Laka la vin pi santi kri nan men nou. Antre tan, la polis nasyonal di li men, la poti nye fe kout balou. Mm -hmm. Nap tan se tan zantan wè la polis nasyonal la gonti not deyo. La polis <laughs> gen, gen plis lank afey ke zam. <laughs> ge katouj pou wè li <laughs> mi. An mwè! Son peyi ki vivra vera, ki mwra kakara. Mè mm -hmm. chèr ko patriot, bienveni nan, e solit nou pou jounen jouti. Mwen! Pase la, bagay ki di, leman moun debake, ou fin fè ti koup ou fin bel, epi di lap gratè potèt, wè mèm sa mbran. Oh, son ti vakans, ti moun nan deside, fon ti krekok, ou fason nan tèt li, gen moun nan debake, di sa sa e la, kalè tèt la, kou nyagade wap kriye, chita chita, ap fè krekok, konon jwen stil sa, kalè kalè. Non pa an, oh, oh le noua, mwa, ha an. Be, sa ki yon ti jan paret bizar. Gen ti hipokrizi hipok nan bagay la mbien ekspliko. Asen nan peyi da iti koti, yo deyo pa pet pantalon, pantalon se bagay gason, satan. Defon, ma preflej si gelen se sel ma isek pal nan sien. Se tou le koti. Oh! Yo komplike l'evangil la nan menm. Ma ka kompon l'evangil la du tou. Kou yo revetazi nou e pantalon yo red. Fredi ya? Fredi ya? An kouke. Okay. An franskansan so yo red. Son la Jezi ou kwa zè? Ou konvert si nan la Jezi franse ya? Wan volè. Mw sak mi grav lan kò? Mwen mwen kle ansan mwen avò ou kesyon gède, mwen jom beba yisa. Mwen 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 al asiste. Barajè di nou sa. Ouwi, leve l'eglis. Mwen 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 l'eglis mwen. Mwen fò kompren bagay yo. Men, nan lot pe yo se gado gade. Le 31 oktober al rive, yo abi yeti moun yo. Ouwi, Halloween. Nan kay la gejou mou yo dekore. <laughs> Nan jte dekor. Nou pa vle pitit nou paret indiferent par rapport ansem avèk lot nasyo. Nou dekore, lekol la dekore. Eh? Ou makiye ti mou nou degize le pou vre. E, e pa toujou mèm gède ya. <laughs> Halloween. Yon la tra kaboul avèk a ite. Fano sispon. Nan pa bran apresye san gèye. Nap foun bagay nou pa ba men moun koni signifikasyon. Ok? Gede bagay kap pase nan peyi d'Haïti, nou trete yo kom bagay djab men. Le Amerik ap fè Thanksgiving, men gosè d'indou sou tablo. Kon sa, sa vle di? Ou koni kote le sotansan mak tradisyon sa? Wap jete tout pa ou yo, wap adopte pala, wap fel mwa. Bon, wap pi bie boukanen dind la men, mi pi bie kuit, pi bie prepare bon ti epis, spicy mwa. Abre ah! sa pou bwe bon ti jude el, abre? Men debyo dout chaka, tè tou chou. A pkite kouken. <laughs> Wè se se bienemè, an dravese nou lot chapit, gen jantel josefwi, sak pase, e poche mobilizasyon, se pou ki dat. ... etranje, mm -hmm. ou peplak agou mounye zèd. Mm -hmm. Jodi, ma pwonti tan tou biti. Ou po m'eksplike populasyon an jenekal. batay ki nan menen an tan koupozisyon se batay pou ou nan pou menen mwen vlo kompren sa se ba batay pou teknik nan tout peyi, toujou mwen ekip moun ki pren angajman pou defan peyi, pou defan pep, chak mas kiasyon angajman mwen mwen moun ki la ki senti la lez nan sa la piv la, la. fa kon yon person ga lez e son moun ga lez ki toute militan politik, ou tel jounalist leve men w moun te, te mbou di mwan. Nda mwen mwen sa. Nda mwen mwen pou di mjima, mjima, dame, nou, la, nou. Si yodian, nou, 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 nou di m monsi, nda mwen mwen moun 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 moun. Nou mwen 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 moun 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 moun. Si yo di an, kondisyon maman moun, papa moun, petit moun, nou mwen mwen moun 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 moun. Nda mwen mwen moun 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 moun. Pot pa ou lou ki pa dakon men mi avon Pa bon. kite peson Kit kite nan pouvo Alte lop kote Pense pou ka ridikilize wow. De moun kap defon Waw De moun kap defon Deme maton kondisyon pou kou mye zet pou ka vive Men jak tout moun Fok nou dakon jodi Nivou peyi a desen nan Nou pa katoleri Ok, dakon I fon nan nou la Jodi, debatman de yon -de wes la, sou ti kal kap fonksyonen. Moun ki viv de anseyman, pa ka. Kler, le kol va fonksyonen. Moun ki te kon trabay nan faktori, pa ka trabay. Moun kap fe madan sara, kap viv o joul le joul, pa ka viv. Pifonan nou jodi a, nou aje nou. Nou panse moun mw. oh, bien. Nou panse bie? si jodi an, pat gen oposisyon pluriyen la, ki te oui. kompe, wap defan l'inakseptab, nou menm nou wata pwande kote yo. Mm. Ou wata pwaze kesyon pou di kote, moun kap ka defan peyi an. Mm. Ou panse si pat gen oposisyon pluriyen la, jodi a kompe. Ayayay, ay, sa te panse menm, denye mandi set oktob mwen, Nou pat vreman sati prezans opozisyon pluriel la nan. Ki di, nou pat... Sete plus Guy Philippe ki te kimbe aktualityen jiska prezant. Asepte sa pre nou la vitime la Republik Dominikene. Preman sou oui. lokaye, lage yo ate, imilye yo. Ou so, pa sou pa tapmante kote nou? Ou tapmante kote nou? E eh den jodi ya, ah, nou tou nou la. Koumba ou fason pouvoi pa fasil. Kler, nou dak. Pouvoi gen kapasite pou lachite mou. Ou vwa de kapasite pou l domine nou paske l gen devan tou mwayen l etat. Nou men, nou gen avek nou, moun, moun ki koumbran, realzea, moun kap viptimi yo, moun ki baka viv yo, moun kap kache mwen zek yo, se yo kliyantel nou, e yo blis. Yo tout gen dwa poko reveye nan somay de mou yo, moun mm -hmm. pou garanti yap reveye nan somay de mou yo. Yes. Yap reveye mm -hmm. men, moun men nou reveye, pou nou di nou, Nou pa ka aksepte. <applaud> nou nou deye nef moun ki bay tit yo nou lo kom prezident. <laughs> e pi jo di an, sel l'opital kapitan te fonksyone nan kapital la, sel l'opital la pen. <laughs> Ou moun peplouman lak darine pou din ki koto brale. Ma konen nou, al nan moun, al bou ite. <laughs> Papa bah ici bienvenue dans Haïti, pays spécial. Alors, où est bon, petit qui est à l'étranger Oui, okay. Non, il va aller il oui. Chili, pas <laughs> <laughs> Mais c'est quoi l'histoire Chili, c'est à l'étranger, mon papa. Grand-parents, <laughs> <laughs> ah, il faut pas ici. Où bon, qui à Oui, okay. non, il va aller il oui. <laughs> <laughs> a y siye kon a Haiti a kap fe aksyon oui? Ou pou se se l ot kote? E pa Haitien ki yo Etats-Unis ni Kanada ni la Fransa. Se sa sak a Haiti a oui ki djou Chili pa alitroji. Se kom si l ka just leve l ale la. Lila. E sak fe la Republik Dominik en ap fe nou aksyon sa ato oui. Nou a en respet pou fe y moun. E pi nou pap develope la kayn. O oh, Chili moua. Courant de l'eau tout bagage net, mais ça y a, a pas de l'étranger, ça lié. nous. On ne pas ça pour le faire, à faire pour On pour l'information nationale. Et internationale, Il y dit 22 octobre 2024, c'était une occasion pour plusieurs acteurs qui exposer dans les Nations Unies situation compliquée du pays d'Haïti. Valérieux Saint-Louis, tu es sur pour nous, c'est ça. Hier mardi 22 octobre, la Conseil de sécurité des Nations Unies a été réunie sous Situation en Haïti. Dans la réunion, la représentant spécial, chef bureau intégré Nations Unies en Haïti, Binu, Mme Maria Isabel Salvador, a présenté un rapport sous Dernier développement dans le pays. Et hélas, la situation en Haïti a empiré. L'on recense plus de 700 000 personnes déplacées internes. C'est une augmentation de 22 sur ces trois derniers mois. Le processus politique, malgré des percées initiales dont j'ai fait état au mois de juillet, rencontrent maintenant des obstacles de taille. Les haïtiens continuent de souffrir dans tout le pays alors que les activités des gangs criminels connaissent une escalade. À pas de chef Binua, madame Catherine Roussel qui est directrice exécutive UNICEF là, Télimem tout conseil de sécurité a un rapport par vidéoconférence. Plus de 3600 personnes auraient été tuées. En 2024, les groupes armés se rendent coupables à intervalles réguliers de violations graves contre les enfants, y compris des meurtres et mutilations. Et cette année, nous avons constaté une augmentation spectaculaire du nombre d'incidents signalés de violences sexuelles contre les femmes et les enfants, y compris des violences sexistes. Toujours dans la réunion Conseil de Sécurité des Nations Unies sous Haïti, Madame Rosie Auguste du Sénat, représentant l'organisation Douamoun, t'es même accentué dans l'intervention LIS sous problème corruption dans le pays. La corruption gangrène le pays. La gestion du dernier scandale ayant éclaboussé des conseillers présidents qui veulent à tout prix s'accrocher au pouvoir en constitue une preuve irréfutable. Bon côté, parle. représentant permanent Haïti dans les Nations Unies, ambassadeur Antonio Rodrigue, te prend la parole pour exprimer inquiétude sur la situation PIA avec tout problème d'éportation haïtienne la République dominicaine. Les pratiques de déportation massive de ressortissants haïtiens par les autorités dominicaines sont non seulement des violations des droits fondamentaux de la personne, mais elles sont également contraires aux instruments internationaux. Et ministre des étrangères de la République dominicaine Roberto Alvarez Gil, te répond pour dire Le gouvernement de la République dominicaine ne peut accepter l'appel insensé nous exhortant à faire cesser les rapatriements. En effet, ce serait comme déclarer que notre frontière est ouverte. Cela encouragerait une migration irrégulière vers le pays encore plus grande. Jamais nous ne permettrons cela. Boko Tepal, Erastez et Kitela Lokale, représentant permanent pays aux Nations Unies, lui-même tout le la parole pour le palais de force multinationale. Et le président William Ruto a réaffirmé que le Kenya était prêt à déployer 600 agents de police supplémentaires. Ces agents sont en train de suivre une formation pré-déploiement et ils seront prêts à être déployés dans le cadre de la mission à la mi-novembre 2024. C'est comme ça. Réunion Conseil Sécurité des Nations Unies sous KPI d'Haïti a été finie. Pouvre ou akriol, Valerio Saint-Louis, Depi New York. Merci Valerio, yon soutiou politik an Haiti, Ou ou goupman politik, Antante fos organizé, Effort, mande de branche exekutif haitien, Chache joen yon kompromi rapide, Nan ka de respet akor 3 avril 2024, La pou souve, Transisyon demokratik la, Ou nan tout sa. Nan dat 16 oktob 2024, Ki sout pase la, Konsey presidansel transisyon, Ti ekri pou mi menis Garikouni, pou sugjeril yon remaniman nan kabinet ministeriel la pou kapab renfonsi efikasite aksyon gouvernemental yo ak repon a aspirasyon populasyon an, pwiske ekip ki lakouni a, ebre sa yodi, manke performans ak koizyon. Men, premier-ministre Garikoni pa montre l favoreb a demach sa. Sedikalist Jacques Anderson de Roche, ki fe pati an tant fos organizi e for yon regoupman politik ak organizasyon nan sosyete sivil Haitien nan ple de an fave yon entente ant akter konsen yo pou retire peyi d'Haiti nan izolman sosyo-politik ak ekonomik la. E fwa bvi de sel la kat kon peyi ya pou souleve moun ki sa Haitien natif, natif natan yo pou kompren se petak da yon konen peye pa pou selman. Nou pa pou vap gade negonan je bin naksepte tout sa kak fèp peye pa pou negon selman. E la C'est mon jouet plié Donc, si vous n'êtes pas la je les gens aller là. Puis, tu n'as pas de pétisse. Pays a décapitalisé. Timachel, transporteur. Pays a déconstruit l'école fermée. Et je dis dire, tout n'est net dans la machine officielle. Mon côté parle, ancien député Antoine Rodon aimé plaidait en faveur respect à 3 avril 2024 avec mise en place d'un gouvernement d'union nationale pour résoudre le problème ki egziste ak konsey prezidansel tranzisyon ak gouvenman. Gouvenman di yon nasyonal sa ap genye pou planife referandom nan tout moun vwe e organize mi bon di leksyon nan peyi ya. Se sa, an tanke defos organizeman de, e nou di tout moun an fè denye defos sa pou nou etire peyi ya nan sa li la. Pwa da se ton, situasyon sekiwite ya ap degradé chak jou bon di emite kote sitwayen pa ka vake libreman a okupasyon yo, notaman nan zon metropoliten podo prens la. Gwenan tousen pou VO akriol podo prens. Nou toujou nan peyi d'Aiti, Ministre Santé Publik ak Populasyon, Georges Fils-Brignol, vizite jodi-merkodi a Santé Santé -E, Eliazar Germain nan Petionville. Apre vizite sa, li anonsè disposisyon pou amelyore kalite servis pasyant yo aposevoa. Yves Manuel. Ministre sante publik a kopilasyon, Georges Fils Brignol, visite l'opital Eliazar Jermen ki trovel nan Pétionville. Visite sa fète nan objektif pou kapab wè ki jan l'opital la ap foksyone. Mwen pase la jodi, yon pou mwen gade koman servis ta e, e sütou mwen sewa de dole yon, skote ke se pat wò sa ke nou ta vle fè. Nou lan pou nou ede amelyore kalite, servis pou nou ap joun nan, e ede direktor yon pou renfonse kapasite. L'hôpital là, d'une manière générale. Santé Santé, ça fait face à un pile de difficultés selon le directeur médical là, docteur Darius Sofracito, qui dit l'espérer changement après visite ministre là. Nous avons l'hôpital qui n'est pas fait pour recevoir un pile malade. C'est une structure qui là, c'est une maison habitable qui est là, Il est transformé en santé, mais avec dynamisme que nous mettez, nous, l'unité fonctionnelle, la perfection de l'hôpital. Sa kriye an pil difikulte, le moun yo vini, yo ling nan kontrop tolon, achive la gen problem, men maleye zan bagen kwa gwe espas pou nou mete yo, men avek instruksyon minis nan ban nou, nou pral travay pou nan amelyore kalite, servis ke nan bay pou nou augmente non selman kantite suen ke nan bay, men kalite suen nan bay l'hobital lan. L'hobital sa ap deservi plizien milye sitwayen nan Petionville ak zon ki avwazen el yo. Moi, c'est Yves Manuel, depuis port au pour VOA Creole. Oui, actualité en région Moyen-Orient, le secrétaire d'État américain Anthony Blinken rencontré le ministre de Défense israélien Yoav Galant à Tel Aviv, alors que Hezbollah lui-même l'a lui jeudi mercredi, 55 roquettes sur Israël. Pendant ce temps, quelques leaders dans le sommet BRICS là profité et ont cessé le feu dans la guerre. Gentil Augustin Junior. That... Mwen vreman kwe, yes. l'anmonsinwa bay yon opotinite important pou retounen otaj yo la kay yo, fini ak la geya, epi asire sekirite Izrael. Sekretèr d'Etat Ameriken Anthony Blinken di repote yo nan Tel Aviv, anvan li travese nan Arabi Saoudite li le pou fini ak konflia nan Gaza. Aloske, mam fami otaj Ameriken ki gen orijin Izraelien, Manifeste devan otel sekreter d'Etat Ameriken Anthony Brinken nan Tel Aviv pou egzije dirijan yo jwenyon akor pou libere otaj yo. Wonen Netra, papa otaj Omer Netra, deklari. Hearing... Nou te toujou aptande sinwa te prinsipal barye pou te jwenyon akor. Men kounye ya. Sinwa mouri, nou espere ke presyon Etazin yo pral lousou do pati yo. Kitse kata, Ejip, oswa Israel, epi san dout Hamas pou finalize akowa epi retoune otaj yo la kay yo. Yon lot kote, prezident iranien. Masoud Pezeskian mande mambriks yo pou ede yo mete fin nan la gen nan Gaza ak nan Liban. Mwemande, tout mambriks inflian yo pou yo servi ak tout kapasite kolektif e individyel yo genyen pou fini ak la gen nan Gaza ak nan Liban. Epi tou, atake refijye yo e be se tensyon an nan rejyon an. Lame Israel la deklare, li ban lanse 55 waket nan No Israel jodi Mekredi ya. Men, yo teri ve bloke kek la dan yo. Yo av galen, minis defans Israel la, deklare pandan vizit li nan yon baz ayerien la me ya. Apre yon atak an Iran, yo pral tou kompran an Israel. Ak lot kote yo, ki sa prosesis preparasyon ou yo gen la dan. Kombatan Hezbollah yo di, Yo lanse yon ban waket nan baz glilo ki se inite intelijans militer Izrael la nan yon katye nan Tel Aviv. Nan yon deklarasyon, group la di, se yon baz li te vize plizye fwa pandan den nyejou sayo. Li ditou, waket sayo, se yon repons ak atak epi masak en misyon nisyo te fe. Janti Augustin Junior, VOA Kreyol, Washington. Etats-Unis, eleksyon prodwi kap ven pandan kampanj elektoral la. Non selman ap fe promosyon pou kandida yo, men y ap sensibilize supporter yo pou yo soti al vote. Jean-Ober Philippe se yon aspe spesyal dan kampanj la. Ou men mou gen okasyon wè ki jan devande, yon demokrate ak yon republiken ap mande unité pamiye elektor yo. Effectivement, j'en dis à la clé, c'est une idée que le journaliste va la garder pour voir qui genre que ça va Tension qui existait entre électeurs, mais le fait que machin, il y a, y a bon produit deux candidats et a pas aller loin, il y a une autre, il y a côte à côte, et bien il y a gardé qui en a calmé la température parmi les électeurs. There's no reason that we can't co-exist here in the same location. Lesandre Arobor, yon demokrate nan Kaliforni te woy yon kabine kap von machandise Donald Trump, ite frustre pou tete demokrate yo patge ase vizibilite nan komyote a. Se kon sa di deside louvri yon kabine pou lvan machandise kamala haris. Uh, Juska denye man la nou pat fè promosyon pou kwayans politik nou. Se te yon bagay nou kenbe sekre nan ken. Nou viv avèl akrisper antre nou. Tout bagay chanje leto antre sou sen nan. Se te tankou batay nan Federasyon Lid Mondial la ou bien yon ekip sportif e nou pat kapabrite envizib anko. Aondisman oranj nan Kaliforni, se yon anklav republiken solide nan etat ki demokrate. Elvi ak Edi Pantik paremen kabine Kamala Harris la Bogote yo. Elvi Pantik deklare... Nou pa avle, jounan di sa temande, nou pa avle kabine yo ansam? Well, non, pou ki rezon? Well, Edi Pantik well, reponde, yeah. aondisman oranj yeah. lan dwe yon aondisman republiken solman. Kot la, kot la, kote la kote la, se ta dwi yon lot kote. Stephen Lawrence, republikan nan Kaliforni, ap jere kabin kap ven machandise uh, pou Trump. Trump. So, Li deklare, nan komanseman te gen yon tansyon avèk obi, men finalman nou d'akop pou pataje espas la. Jisk paske mwen se yon republiken e li menm se yon demokrate, pa gen rezon pou nou pa kapab kolabore isla nan menm espasa. Nou gen yon sentiman diferan, opinyon diferan sou bagay yo. Sertenman, tout moun kache emosyon yo. Nou pa vle rayisman melange avik vizyon politik de pati yo. Susan Johnson, yon demokrate, deklari, se yon bon ide pou de kabin yo kontakot, mwen kwe li vreman intelijan, mwen kwe si moun kapap chita pou pale ansam, yo kapap dekouvri an pil bagay an komen. Zaid Abaybe, yon republiken, deklari, instalasyon de kabin kapvan machandis politik diferan, montre Amerike yo kapap antan yo, san yo pa d'akot. Robi ak Lorenz deklare, yo se zanmi depi mwa pase yo, yon ap voyeji sou lot la pou asywe ke yo an sekywite. Yo ekri nan pankat la, non tout demande souple, janti yon ak lot, e debe se temperatur klinatel politik la. Alors, jac lè, donc je zè mè kredi aktivite kanziday yo, gen d'abord kanzidabat si demokrat la Kamala Harris, di mè di touve nan Pensilvani kote la patispe nou an batonel. Et puis, il y a un candidat parti républicain, ancien président Donald Trump, lui-même, il trouvé dans Georgie. Mais, entre tout temps, ça n'a pas empêché qu'il continue à critiquer et à voter tout à son candidat à Parti démocrate, Kamala Harris-Jacques. Merci. C'était Jean-Robert Philippe pour page électorale, alors que était moins que deux semaines pour l'élection qui pourrait le dérouler 5 novembre, cap vinila Et puis, l'autre point d'actualité, Eh ben, nan peyi Meksik la me menen yon operasyon nan Kouliakran apre Minis Defans la te anonsen li touye 19 moun li di ki se mamb katel drog Sinaloa. Fred Kaymit. Minis Defans Meksik yon anonsen yem a di 22 oktob 2024 la la me peyi anon operasyon touye 19 moun ki yo identifiye kom mamb katel Sinaloa ki trafik an drog Wakim El Chapo Guzman se konfou datel. Nan komunike ki te pibliye, aminise a, a deklari, apre atak 30 individi te fe sou personel milite yo, tou pre Kouliakran, kapital eta Meksikeyan nan Sinaloa, gen 19 ladan yo, moukri. Not pou la pres la kontine pou ldi, la mi ate aji an akwa ak la loa ak respe total pou doa moun. Kouliakran ak zon ki antourel yo, an rizkri yon paket zak violans depi apre aristasyon Ismael Elmayo Zambada, koufou nan te katel Sinaloa atou. 25 juye sotpase ya ki aktuelman nan prizon ouz Etasuni. Aristasyon trafik an doge sa te povoke yon lage ant familie ak pitit gason trafik an doge Wakim El Chapo Guzman. Dapre minister defanse la, moun ki te atake lame Meksiken an ki mouri lindiya se mamb yon komando ki liye ak yon ti poyen nan goup El Mayowa. Pendan konflik lindiya, lame Meksiken an arete tou El Max ki swadizan lider komando wa. Dapri menm sou sla, li te aktiveman partisme nan violans ki sote pase nan kyou li akran. Yo te remet misye blay bi yo jij principal nan yeta Sinan Leha apre arestasyon li. Dapri otorite yo, batay an de goup katel Sinan Leha yo deja la koz lan mwo 200 moun nan yeta depi komansman mwa septemblan pou rive jodi ya. Mersi Fred Kaimit, lot pwen nan aktualite akore di nou vweye plizye miye solda nan la russi. Se kanal Défense Etats-Union, Lord Austin di la, uh... prezant soldat Sayo reprezentè yon problem trè trè grav ki ka gen reperkusyon non selman an Europe, men tou nan rejon Indo-Pacifique la. Men sa vle di tou, Vladimir Poutine li men li an difikultè e kontrèman ak sa moun pase. Deklarasyon sekretèr de défense et Etats-Unis Lloyd Austin vini apre Etats-Unis ak l'OTAN konfirme ke gen bon jan preuve ki moutre ke gen troupe nor-koreyen ki trouve yo nan peyi la russi pou pren entrenman e yowe ris pou eskalade gen Ukren nan. Dok, deklarasyon et Lloyd Austin. Plus pa se 600 reprezentant, organizasyon, sosete, sivil la ki soti nan Gran Sud te brase lide nan yon simpozyom ki te dure 3 jou. Woportaj, Jean-Ernst Eniska. An chita pale pou ansam nou jwen bon jan estrategi pou ren nan Gran Sud la otonom tout bon. Se sou tem sa, sitwayen divers organizasyon, sosyete sivil lan ki te soti nan kat depatman Gran Sud lan, te chita brase lide nan 3 jounen symposium ki te de oule nan Vilocai. Prezident komite symposium nan, Charles Omura, Abay yon ide sou participan yo akpwen ki te diskute pande renkont lan. Mwen men mwen pa solman kantifiye lantem de 1, 2, 3, 4, mwen gade lantem de kalite. E, e, ansamde mwen ki la yo, pi fola da yo, se de mwen ki reprezente de zorganizasyon komilote de base. Lop la da yo gen de reprezente an organizasyon fom, an e, organizasyon peyizan, an organizasyon peche, nou gen ou kolektif peche ki la. Lantem de prezentasyon, e, ansamde entevi nan yo, la nou gen avan den de entevi nan en kapfen, pre entevi solman, e, Souta pou mwen pral rentre nan tab tematik. Fom zinon ke vey tab travay la, se nan tab tematik pal pa di fek. Se vre yon reprezentativite, yon ansam de moun ki fe deplasman, ki vini, e vini, yotande, men pi go travay la, se chita otou de tab yo, mwen pral rentre nan tab tematik, se chita otou de tab yo, kote ke chak moun yo, pral bay tizon yo. Vice-prezident Chamkomès Sudesla, Amil Roland-Zeni,

E bi ki rete voun pa ketou enje vin la, vin fe sa yo vre, nan takou moun pou la eye, vin yo fe sa yo vre, jen yo vre nan peyi. Di nou nan sud-est nou pa pda konsa anpan, il fò ke le gran sud, gen 6 milyon l'abit anadan, mette tet yo ansan moun kampe, moun nou di gen, nou kon sa yo vre, nou kon ki sa yo dwe fe, e nou kon ki ja devlop pa fe. Komite Saint-Posier nan, ap gen pou dresse yon ka e doleans, pou vwe ba e pouvoi sentral la, sur diverses qualités de problèmes à propositions qui étaient faites pendant le Symposium Grand sud Jean-Ernst Eliska, VOA Créole, au CAI. Merci Fred Kaimit. Donc, rubrique technologie a passé chaque mercredi à l'ESA sous VOA Créole. Mes amis, attendez ça. Norvège a parlé pour le tourner, premier pays dans le monde qui prend le Seleman machine elektrik an 2025, 10 an anvan objektif Union Européenne. Transisyon nan direksyon machine elektronik yo te jwe yon rol important nan off Norvej pou respekte engajman klimatik li yo, ki genyen la don, redyksyon a 55% sa yorele gaz a efè de ser disi 2030 par apò ak nivou yo an 1990. Men pou an pil spesyalist, sa pa sufi gen lot bagay pou yo fe anko ni Norvej ni an pil lot peyi. Men fok nou di, masin elektrik yo pi bon pou klima nan peyi la Norvej. Dok, sela ve diyo ke tankou an pil lot peyi, e eh ben la Norvej li menm la eseye metel opa pou l kapab respekte engajman ke l pren par rapport ak e problem klimatik gaz a efe de serap. Mez ami nou pratikman rive nan fe program nan Mwen sou mersi paskot ap suvi avek atasyon Mersi pou fidelite wak pasyansou Mwen prale map kite ou nan bra pa pa bondje Paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante Bonjour, bonsoit tout moun nou Pamse Fouko, randevou kase Deme matin, 7 Mwen ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil Mwen prale, men Map kite ou nan bra pa pa bondje Paske se li menm sel ki kapab proteje ou Ba ou la vi ak la sante Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe vwa.